Bonsoir, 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 kòman nou ye? Jodi a m vini, mwen pote yon ti videyo pou nou. Sitou pou zanmi Easy Top Up yo, ki se meyè platfòm de rechaj entènasyonal. Ou kapab vizite nou sou www.eaztopup.com. Oubyen ou kapab kontakte nou nan +569 34 90 61 33. Jodi a nou vini avèk ti videyo sa pou nou eksplike w e yon diferans ki gen ant 2 kat debi entènasyonal. E sitou pou ou menm ki te deja konnen oubyen tande pale de kat Mash, epi gen yon lòt kat ki rele Tempo. E li menm li gen anpil anpil avantaj ladan l. E nou eseye l, nou wè li bon. Se rezon sa ki fè ke nou vin pwopoze w, si ou ta vle peye Netflix oubyen fè yon acha entènasyonal sou Wish oubyen sou Amazon, oubyen nenpòt lòt platfòm yo, ou kapab itilize kat sa a, ki se yon kat debi entènasyonal. Nou pral montre w gen Mash, ke anpil nan nou konnen, konsa gen yon lòt ki rele Tempo. Ki diferans ki gen ant Mash la e Tempo a? Mash la se yon kat ki li menm ki se yon pwodui de Banco BCI. Banco BCI ki se Banco de Crédito e Inversiones. E Tempo a li menm ki se yon pwodui de Banco de Chile. Ki se yon pwodui de Banco de Chile. Tou lè de, kat sa yo pou fè yo w ap bezwen genyen kanè chilyen an. Oubyen kat idantite chilyen an. E fòk kat la li menm li pa perime. Fòk kat la li menm li pa perime. Pa egzanp, nou pral, sa k pi enpòtan pou m montre nou jodi a, se diferans ki gen ant tip de kanbyo yo. Ant pri ke yo menm yo achte dola a sou 2 kat sa yo. E gen youn nan kat sa yo li menm ki pa, ou pa peye yon frè pou mentnans kat la, men gen youn ou peye yon frè pou mentnans kat la. Pa egzanp, pou Mash la, ou pa peye frè mentnans. Tandike pou Tempo a, ou menm ou peye yon ti frè ki se anviwon 1500 oubyen 2000 peso konsa pa mwa. Ann ale. Pa egzanp, sa li menm, sa se kat pa m nan. Sa se kat Mash mwen an. La nou wè nan tip de cambio a, se a 797 peso pou yon dola. Chak grenn dola, yo chanje l a 797 peso sou Mash la. Tandike nou pral gade nan menm tan aktyèl la, a konbyen ke li menm li ye sou Tempo a. Ok, nou gen Tempo a. La, nou genyen Tempo a li menm li a 789 peso. Kisa nou panse? Yonn a 789, yonn a 797. Sa vle di ou menm ki t ap itilize Mash la sèlman, ou kapab toujou eseye ansanm avèk Tempo a e fè yon konparezon pou wè de kantite kòb w ap envesti yo nan de an, kiyès ki li menm ki ap pi avantaj. Li trè senp pou w kapab fè kat sa a. W ap sèlman bezwen gen yon kat idantite jan m te di l toutalè lan. W ap telechaje aplikasyon an. W ap ranpli fòmilè yo. E lòske w fin ranpli l, w ap sèlman genyen, y ap ba ou done ki vin koresponn ansanm avèk kat ou an. Aprè kwa, y ap ba ou tout yon ansanm de done pou ke ou kapab fè transfè de kont ou an pou li menm li vin sou li. Diferans ki genyen lòske w ap fè kont Mash lan, yo toujou voye yon kantite peso sou kont an bank ke ou menm ou te anrejistre sou kat la. E fòk ou di konbyen peso yo te voye sou li pou ke kat ou a li menm li kapab konfigire. Ki diferan de Tempo a. Tempo a li menm pou konfigire l, w ap sèlman genyen pou w voye nenpòt kantite kòb sou kont Tempo a, men fòk kont w ap pran kòb sa pou voye sou kont Tempo a, fòk li se menm root ansanm avèk root ki te enskri oubyen ki te anrejistre sou Tempo a. Kisa m vle di pa la? Tankou mwen, mwen rele Evens, kat sa se pou mwen. Si m ap, pou m kapab voye 5000 pesos sa a sou li, mwen oblije pran swa de cuenta root mwen oubyen de nenpòt kont ki asosye ansanm avèk root mwen. M pa ka pran l de yon kont yon zanmi, yon kont yon pwòch, non. Fòk kont lan li menm, li se yon kont ki asosye ansanm avèk root mwen. Ankò yon fwa, sa a li menm, li a 797 peso. Sa a li menm, li a 789. Sa vle di gen yon bèl ti eka pou sitou si ou ta vle achte pa egzanp 100 dola la, w ap wè konbyen benefis ke w ap fè pa rapò ak kantite kòb ou ap achte a. Mèsi anpil. Si toutfwa ta gen yonn nan nou ki ta gen yon kesyon sou 2 kat sa yo, kite kòmantè a pou mwen nan videyo a. Apre sa mwen m ap reponn ou nan yon lòt pwochen videyo. Mèsi anpil. Pa bliye ankò yon fwa, pou kapab vin yon ajan, yon master ajan nan gran rezo ki se Easy Top Up lan, w ap sèlman monte sou sit wèb lan, w ap enskri pou kò w, ki se www.eaztopup.com, oubyen w ap kontakte nou nan +569 34 90 61 33. N ap trè kontan sèvi w e w ap vin fè pati de yon gran fanmi ki se fanmi Easy Top Up la. Mèsi anpil.